Se pou n rantre nan pwofondè nanm nou, pou n tande vwa Bondye lavi an k ap pale ak nou chak jou, pou n chèche limyè zansèt yo ki kache nan zantray vodou. Vodou Maye, yon sanba tankou wosinyòl nan sezon prentan, ap transande ak vwa l vodouyizan ak legetè ki anba tonèl sa a. Nou nan Tanp Sesil, ki tabli kò l nan lokalite Montay Nwa nan komin Petyonvil. Nan mitan yon dekorasyon koulè vè ak jòn, epi kout bagèt divès tanbourinè, pitit, papa ak manman nan relijyon vodou a ap dogwe. Pifò moun ki nan espas la abiye ak rad blan. Samdi 27 mas 2021 sa a, se gwo seremoni pou onore Manbo Marijàn ak ougan Sanba L. Se òganizasyon ansyen ak ansyèn manm Sosyete Sesil yo k ap òganize aktivite omaj sa a. Li gen pou youn nan objektif, salye travay prèt ak pretrès la fè pou relijyon vodou a lè yo te pran desizyon pou kreye Sosyete Sesil. Seremoni sila a gen yon doub karaktè. Aprè omaj n ap rann a pi gran yo ki kenbe tradisyon zansèt yo byen vivan nan lakou a, eritaj sakre sila a, nou la tou pou n onore grandèt sa yo nou wè ki la a, ki se papa nou, manman nou, sila yo ki toujou distenge yo nan sèvis lakou a. M ap pwofite moman sa a pou m temwanye yo respè ak admirasyon mwen gen pou yo. Prezans nou la jodi a se yon ekspresyon lanmou pou pèsonaj sa yo. M ap mande nou tout ki la jodi a. Douvan krèch sa a ki gen divès boutèy chanpay ak wonm, manm asosyasyon an ap remèt plak lonè yo bay Manbo Marijàn ak ougan Sanba L. Zuffrens Tamidulia, pour votre ferme engagement, votre détermination et votre passion dans le travail que vous effectuez dans le vaudou haïtien. Nous vous complimentons tous. Jodi a, si non, wi. Papa Elie, nou rete des exemples vivants la sagesse, bon sans ak konpreyansyon pou sila ki pi fèb yo. Mèsi. Pou Manbo Marijàn ak Ougan Sanba L, seremoni omaj sa a se yon rekonesans ki, jounen jodi a, montre aklè desizyon yo te pran pou te kreye Sosyete Sesil, sa gen plis pase 10 lane, se te angrè yo te simen nan jaden kwayans chak grenn pepinyè sa yo. Se yon plezi pou mwen e se yon fyète pou mwen tou pou m kapab fè pati de seremoni sa a. Li vle di gen moun sou tè sa a ki konn di mèsi lè yo resevwa. Li vle di tou lè w ap fè yon bagay fè l avèk kè w. Paske pwomosyon plen grennen. Lè yo ta pral inisye, yo te yon ti bosal. Lè yo vin sòti, yo sòti an wouyò. E lè sa a, yo pa t konn anyen. Si mwen, mwen te seme lahèn, lipokrizi, latrayizan, jodi a se sa m t ap resevwa. M ap pwofite di tou mwen gen anpil rekonesans de papa mwen Sanba L, ke nou tout konnen. E jodi a si m ka kanpe pou m di m se zèb nan dlo bon manbo, Tout onè lan ale pou li jodi a. Men lè l te fin mennen m ale devan Papa Loko, mwen kontinye ap fè sa ki bon. Mwen te kontinye ap mennen pitit nan kay la e ap seme lanmou nan kay la. M ap di mèsi ak Dachna, Manbo Lucia, Manbo Ketia, Vanessa, Ougan Bertho, Ougan Wilmy, Ougan Manbo Soumara, gen yon moun Fredala, gen yon moun ki manke m anpil jodi a ki se Philippe avèk Edouard. E se t ap avèk anpil plèzi pou yo ta la jodi a. Men lavi a voye yo nan yon lòt peyi, e lè sa a fòk nou di espri yo, lwa yo, mèsi. Men jou sa a p ap janm sòti nan memwa pa m, Manbo Marijàn. E m ap kontinye renmen nou, tolere nou. E m ap kontinye ba nou respè, se paske yo te ba nou respè ki fè jodi a nou ka ban mwen respè. Nou te di l, on jou, entèlektyèl yo ap pran vodou a, y ap pote l kote nou menm ki pa t al lekòl p ap ka mennen l. Se travay l ap kòmanse la. Lè nou te vin antre Marijàn kòm yon entèlektyèl anndan vodou, e anpil lòt ankò, sa k enjenyè, agwonòm, sa ki la ki se sosyològ, antwopològ, gen nan vodou ak la ki se yon gang manbo, kote n ap pale avè w la, plas yo genyen, se yon bagay ekstraòdinè. Ni nan peyi blan, ni nan peyi Ayiti. Jodi a jèn sa yo, nou te pran, nou te kreye yon endistri vodou, yon endistri pou fòme, enfòme popilasyon an sou tradisyon ansestral. Tout moun ki te pran inisyativ e tout moun ki deplase k vin la a, nou pa konn ki mo, ki vèb, ki fraz pou nou di yo mèsi. Nou di yo mèsi nan non lwa yo e tout sa yo ba nou yo, se sa ki nan tè a, sa ki nan dlo a, sa ki nan van an, sa ki nan dife a. Aktivite omaj sa a dwe, yon lòt fwa, montre chak grenn Ayisyen nenpòt kote yo ye sou latè beni, lwa yo, tankou Èzili Dantò, Ogou Feray ak Danmbala Wèdo ak yo, kontinye pwoteje yo epi vanse ak yo sou chimen pwogrè. Lè ma moute chwal mwen, gen moun k ap kriye.